Bonsoir la famille, comment allez-vous? M espere tout bagay anfòm pou nou. Les gens qui sont un peu partout, bonjour, bonsoir. Byenvini sou chanèl nou renmen anpil la. Men deja m ap di nou c'est parti dans le clan du diable. Anpil bagay k ap pase nan peyi a la, m te toujou di nou, ebyen èske se la fin des temps? Ben wi, sa pa gen 2 jou la depi nou gen chans jwenn videyo kòman nèg vilaj yo la rache Toma. Gon lòt bagay ki pase. Sa kriyèl wi li menm. Sa kriyèl ankò. Sa se yon videyo de 2 minit. Sa se pase dan la zòn de Moje. Byen sur dan le departeman de l'Artibonite. Wi. Tande byen, depi byen lontan la n konnen ke gen konfli antre Jan Deni ki gen nan tèt li Ti Mepri avèk Baz Savyen ki te gen nan tèt li Odma. Tande byen wi, ki te gen nan tèt li Odma. Men chak fwa yon kan anvayi yon lòt, gen nèg yo konn rache, gen nèg yo bat, gen nèg yo touye. Donk se konsa bagay la li toujou ye antre sè de kan. Nou vin rive nan yon moman kote ke nèg yo vin pèdi Odma, èske baz la m ta kapab di li nan sitiyasyon difisil kote ke genyen sòlda ki ap tonbe. Men jis aprè Odma te vin tonbe, nèg Ti Mepri yo t al pote boure, se lave yo lave yo, nèg ki konn pote bal la, yo pran misye, yo touye l, yo rache l, Ti Mepri vole anba kout bal. Men chans pou li, li di dyab li te avèk li, li pa mouri. Se jis yon ti rapèl pou m di nou ke jounen jodi a la, Ti Mepri nan Jan Deni gen kontwòl sou yon sòlda ki nan baz Savyen. Sòlda sa a, bon, èske m ta kab di tèt mwen ki kote l ta prale? Yo mete antèn sou li e y al kenbe misye nan yon zòn ki rele Moje. Lè yo kenbe misye, sa k fè n pa gen yon maksimòm enfòmasyon sou idantite sòlda sa a ki te nan baz Savyen, se paske lè nèg yo kenbe l la, malgre tout tantativ yo fè pou fè misye pale, misye pa pipe mo. Li pa di anyen. E lè nèg yo wè misye pa p pale, e finalman, nèg yo pase a laksyon. Se yon videyo ki dire anviwon 2 minit e plis. Nan videyo sa a, m ta kapab di gen yon kriyote sovaj, ankò yon fwa, kote ke la a, alò se bandi Ti Mepri li menm k ap tounen an derizyon sitwayen sa a. Videyo a, jan m di nou an, li dire 2 minit e 8 segond e plis. Kote ke la a, yo kenbe tèt misye, yo koupe tèt misye kòmsi m ta kab di rakou, rakòlèt. Epi, nèg yo koupe ponyèt la, yo koupe pati kwis lan, yo mete yo atè, yo mete tèt la sou li. Epi, bandi Ti Mepri li menm ap tounen kadav sa a an derizyon. Nou pral tande misye k ap pale, kote l di ke misye pa vle pale. Misye se yon bèbè. Men gon pakèt pwopo misye di, mwen m pa anvi repete yo. Men waw! Se pa la deklarasyon ki enpòtan, men se lakt, se, m ta kapab di degre de mechanste lèzòm jounen jodi a la. Se kòmsi m ta kapab di nan lojik nèg yo antre pou kouwè l ye la a, Tiye kelken ki annafè avèk ou, se pa sa ki solisyon an. Men lè w fin touye l, ou dekapite l, ou tounen kadav la an derizyon, ou krache sou li, se sa a. Ti Mepri rive yon kote, li menm fouye e men l nan bouch misye pou l di gade kòman dan l nwè. Hey! Tèt chaje, mesye. Bon, gade yon seri de fim k ap jwe nan peyi Dayiti. Lontan nou te konn wè bagay sa yo aletranje. Men jounen jodi a la a, Bagay sa vin tèlman pwopaje dan la repiblik, m gen enpresyon ke si imaj sa yo, yo rive sou sèn entènasyonal lan, kote ke moun ap wè kòman nèg pran plezi yo pou fè krim dan se peyi, a franchman m gen enpresyon ke anpil nasyon ap pè peyi sa ki rele Ayiti a, poukwa pa nasyon sa ki rele Ayisyen an. An nou tande! Paske gade a se vrèman difisil, toujou di nou sa. N ap tande kisa Ti Mepri ap di atravè videyo sila a, men n ap flou l. E nou konnen kòm toujou, la méthode qu'il faut utiliser, c'est demander la vidéo en écrivant sur le numéro de cette chaîne, epi aprè, sa k ap pran ti tan pou jwenn li, paske nou konnen gen anpil moun k ap mande alafwa. Ann tande. Ya, sa e bann vòlè yo sa watne. E vòlè yo sa, vòlè saryen yo. Maten an bonè, nan bon sa, kafou moje. Pou al met antèn, vin lage sou moto. Pou vin ba antèn. Sou non. Veni. Mwen cheve yo tou sal. Mwen cheve yo tou sal. Mwen cheve yo tou sal. Mwen cheve yo tou pou kòl. Di sa menm pe an pe. Veni. Tou sal. Wè Cheve ap degrennen pou kòl. Wè li. Tou sal. Nèg yo konn rache kè moun, konn fann kè moun. Tande? Mwen menm si m pa konn fann, m gen moun nèg ki pou fè sa yo, ki fè chas yo pou yo. E yo. 5 sa m pran 5 la, m pran pye, 2 pye, 2 ponyèt, on tèt, sa rele 5. Sa yon gréman 5 m pral pran avè l. Vòlè, gade, gade, men, men ti zong mwen tèke misye, wi, men, wi. Nèg sa t ap mouri kanmenm wi, gade. Zong mwen tèke misye sa mwen wi, gade. Wi, t ap mouri. Li pa janm vle pale. Li gen sekrè pou nèg li yo, vòlè, vòlè gen sekrè. Li pa pale pou bay, pou bay, pou bay, pou bay nèg yo. Men. Men. Men 5 la. Men 5 la. Wè, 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 wè. Bèbè, sa ki bèbè, sa ki bèbè, bob la, men bob la, bèbè, men bob la, men bob la. Men bob la. Kat djòl li, wè dan yo? Wè dan li, tout santi. Wè li tout kanni dan, wè li, men ni. Dan tout kanni. Men ni, men ni, tout kanni dan. Wè dan tout kanni. Wè dan li tout kanni dan li. Tout kanni. Men ni, wè chèche. Gade. Avan se manje vyann. San ret nan dan yo. Men yo. Ah, m kòmanse yo. Mwen semèn nan fini pou m pa pran Golyat. Fanatik mwen yo poze tèt frèt. N ap jwenn bout nèg sa yo kanmenm. Grenn pa grenn. Ti Mepri te kouri anba bal aprè lanmò Odma paske li te estime ke nèg yo kòmanse febli lorsqu'on perd un chef, un commandant en chef, sa ta vle di ke twoup la li menm li febli. E poutan, se pa t sa. Paske lè sa a, nèg yo mal pote boure, nèg yo fè Ti Mepri vole anba kout bal, nèg Savyen yo. O pwen ke nan lasware Ti Mepri t ap pale, kote ke li di li menm, nèg yo fè l vole anba bal, li dakò nèg yo fè l vole anba bal. Nèg yo, li t ap tann yo nan kafou sa. Nèg yo pran zam pou li, gon sòlda li menm, nèg yo pran sòlda a, li di pa gen pwoblèm, epi l pral veye nèg yo pi devan. Paske se batay k ap fèt, E jounen jodi a la, lè w pèdi yon sòlda, ebyen fò w reziye w pou w antre nan batay la. E kèlke jou aprè, nèg Ti Mepri yo ta pral pran yon sòlda. M pa sonje non sòlda sa a non. Epi, ensi de swit, jiskaske jounen jodi a la, yo rive sou, m ta kapab di sitwayen sa ki son anonim paske anpil fwa yo poze l kesyon, li pa t vle pale. Sa nou ta kapab di, menm lè w ta detwi yon klan bandi, ap toujou gen bandi nan peyi a. Donk ou imajine w, Savyen, ou eseye rezoud pwoblèm Savyen an, epi lè w gade w wè la, Jan Deni ap moute an granmoun. Lè w al chache rezoud pwoblèm Jan Deni an, pral gen yon lòt baz ki pral monte an granmoun. Dan la kapital menm se pa pale. Kounye a, kisa nou ta kapab di kòm eleman de solisyon? Lè yon moun ap pale, si l di eleman de solisyon pa rapò o zakt de banditism, w ap mande moun sa a, èske li p ap reve? Èske se pa yon itopi? Paske le fèt de di on va rezoudre ce problème, menm lè prezidan Jovenel di l pral rezoud pwoblèm sa a, w ap mande l èske se pa reve l ap reve? Tout Ayisyen reve on sèl bagay pou ta rezoud pwoblèm sa. Voye yon kowalisyon entènasyonal. Obyen, mande pou ta kapab genyen on 150 Marines ki antre sou sòl la la a, epi, lè sa a, tout nèg ap chache on kote pou yo met kò yo. Menm lè sa a, li pral fò difisil, paske lè nèg sa yo, petèt yo antre sou tèren an, ou ta kapab di, bon, tout nèg ap chache on kote pou yo met kò yo, tout nèg ap sere zam. Epi tout nèg vin pezib sitwayen. Kounye a la, se sèvis de ransenyeman ki pral pèmèt ke gon seri de nèg ki pral jwenn arestasyon. Men m ap di nou, peyi Dayiti kote l rive la, Tout bagay sa yo te ekri kèlke pa. Sa te ekri nan labib. Wè tout sa kap pase la yo, mwen m pa enkyè. M pa enkyè paske kan on bagay te ekri, on bagay di, e se la pawòl divin, mwen m panse ke jounen jodi a la fò n kòmsi rann nou kont ke bon, nou nan dènye bout la. Nou nan dènye bout la. Paske pou wè nèg ap pran yon nèg l ap rache l, epi aprè l ap tounen kadav la an derizyon, krache sou li, fè tout yon seri de bagay, e Ti Mepri di gen lòt nèg li pral dèyè nan baz la toujou. Paske toutotan l pa pran nèg sa ou wè ki non l te di, ebyen pwoblèm pi rèd, sa vle di y ap chache. Donk lè baz Savyen fin detwi, epi kounye a la a, nèg Jan Deni pral sèl kòk chante nan baskou a, epi ensekirite pi rèd. Bon! Antouka! Men sèl sa m konnen jounen jodi a la a gen de nèg ki prèske entouchab. Paske yo nan zòn, yo se gran chèf, yo se gran otorite, epi popilasyon an avè yo, bon kisa w pral di tèt ou pou kò w ye la? Paske nou rive nan moman se prèske otorite yo ki pèdi bon sans yo. Epi mesye sa yo menm y ap vale tèren, epi se yo menm popilasyon an fè konfyans. Donk, Ayiti an 2021, elle n'est pas différente de celle qu'on a vue en 2020. En 2020, tout moun te di tèt yo, mezanmi ou kwè bagay la p ap chanje an 2021? Se ankò pli grav. Ebyen, sa k ka priye priye paske li yon kesyon de defans pèsonèl e defans pèsonèl la se pa nan kesyon de batay men se mande Bondye pou li kapab pwoteje w paske la situation est grave à Haïti. Les images qu'on voit d'Haïti, eh bien, ce sont des images qui donnent froid au dos. Merci la famille. Comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila a. Epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail. Epi aprè, qu'est-ce qu'on dit la famille? À la prochaine! Jounen jodi, gras ak entènèt nou gen chans tande e wè sa k ap pase nan mond lan. Si w bezwen gen bon jan enfòmasyon sou sa k ap pase nan peyi Dayiti, sitou nan geto.